Thank you ankò, bonswa, byenveni ankò nan Sante Fanm Se Lavi. Mwen se Dr. CP. It's always a pleasure pou rejwenn tout moun on Facebook Live in the internet space here from Life of Hope. Nou te gen pwogram special sou miscarriage and pregnancy loss, kan n ap fè yon fos kouch and kan nou pèdi ansentman. Se yon topic ki pa fasil, men when we're seeing patients, kan nou wè fanm nan biwo, yo toujou mande poukisa sa rive. We had our amazing group, our Haitian ladies of Downstate, Miss Christophe, sage-femme, Sheila, infirmière extraordinaire, and Elizabeth, doula. Nou t ap pale poukisa sa rive. Most of the time, nou pa konnen poukisa li rive. Nou pa ka bay yon rezon poukisa. E gen pwoblèm kwomozòm, gen pwoblèm si ou gen pwoblèm nan matris. So what's up? Se kwa kwomozòm? Kisa li ye? Kwomozòm. When you say kwomozòm, si nou ka eksplike sa? Kwomozòm, se tankou jenetik avèk kisa ou fèt, ou eritye yo de manman w avèk de papa w. Anpil fwa, ou wè, lè yon timoun fèt, lè w gade figi, lè w gade tout e jan l fòme, se jenetik, se yon rezilta e manman avèk papa. Ce qui veut dire, lè manman ak papa, lè l ansent, timoun nan eritye un peu de manman, un peu de papa. So, number one, premye rezon ki fè yon timoun ka fèt avèk, yon manman ka pèdi yon pitit, se si gon pwoblèm nan pwoblèm kwomozòm nan. Alò, l yon ti jan pli konplike, men yon lòt fwa nou ka diskite sa. Wi. Yon lòt pwoblèm, si manman gen pwoblèm e matris li, pafwa konn gon divizyon ant matris la, yo rele sa septated uterus, e ke moun pa konnen, òdinè. Men sa se yon pwoblèm ki ka korije. Pwoblèm kwomozòm nan, apre, nou ka diskite kijan gen fibwòm, e gen E gen lòt choz ke nou, se, that's very important. Wi, si gen pwoblèm medikal, wi, there we go. Lè w pa okipe sante w byen, se sa k fè nou n ap ankouraje. Apa n ap pale de, lè n ap pale de sante, nou kouvri tout bagay sa yo, paske lè w pa okipe sante w, ou pa pote w byen, lè w ansent, ou mete tèt ou a plis risk pou pèdi timoun nan. So, se sa k fè nan kominote a kounye a, n ap eseye ankouraje tout moun pou yo fè byen avèk tèt yo, n ap ankouraje sante pou pwoblèm sa yo nan fiti, pou nou eseye evite pwoblèm sa yo. Most of the time, nou wè ke li vini avan 12 semèn, men li ka vini jiska 12 a 20 semèn, e ou ka pèdi gwosès apre 20 semèn. So, li enpòtan ke you establish prenatal care, ou pran swen avèk doktè, avèk midwife, nenpòt moun ke ou pran swen avèk pou kontwole choz ke nou ka kontwole, siy ke yo gen, ou ka gen doulè, ou ka wè san ki pase. Nou di ke siy sa yo difisil paske yo toujou, ou ka gen yon ansentman ki nòmal e ou toujou gen doulè e ou wè san. So, only thing we can say, se nenpòt lè ke ou wè choz sa yo, se pou vini. Menm si se yon ansentman ki bonè, gen anpil risk si nou pa trete sa, si li pa tonbe, si li pa tonbe tout sèl, ou ka senye anpil, ou ka vini avèk enfeksyon. So, si ou wè ke w ap senye anpil, ou panse ke w ap fè yon miscarriage, li pa pase, ou gen anpil doulè, vin wè nou, vin nan emergency, so nou ka pran swen. Petèt nou bezwen ba ou medikaman, petèt nou bezwen fè yon operasyon pou ede w. Apre sa, the next question yo toujou mande is, apre ou fè yon fos kouch, èske ou ka vini ansent, èske ou bezwen ret tann? Si ou pa gen gwo pwoblèm medikal, si ou pa gen complications, ou pa bezwen ret tann, ou mèt kòmanse ankò, men se pou mande doktè to get the best advice. Nan premye trimès sa, e ou fè 3 fos kouch, premye sa nou fè, se refere w bay jenetik. Se pou yo gade pou ki rezon w ap pèdi timoun nan, se pou nou te teste partner a pou pwoblèm kwomozòm ke nou te diskite avan. Epi pou yo tcheke, pou pasyan gen yon egzamen fizik pou wè poukisa li fè, poukisa e li pèdi tout timoun sa yo. Men ou pa ka tann pou fin fè, pou al tann jiska 7 miscarriage, pou sèt fos kouch anvan ou al suiv doktè. So, depi apre dezyèm nan menm, e nou refere w pou wè jenetik, pou yo gade pou ki rezon, avan menm ou al mete, ou al twomatize tèt ou pou al ansent pou pèdi yon lòt timoun ankò. Not just genetic, osi gen, oftentimes, se paske de pwoblèm medikal. Si ou gen pwoblèm ak sik ki pa kontwole, si ou gen pwoblèm ak tansyon, if you have blood clots, I don't know how you say that. Yeah, san kare, san kare. Timoun nan pa ka devlope, lè san kare a al kare nan plasenta. My question is, I just hope that, first of all, there were more men watching this here, paske m panse se pa yon bagay ki afekte fanm sèlman. Men si w gen yon mennaj oubyen avèk moun ou ansent lan, yo sipoze la pou yo sipòte w nan miscarriage lan, right? So my question is, what happens mentally? Paske yo toujou di konsa, lè w fin fè miscarriage, some women go crazy or they have, like, a lot of mental issues. What happens mentally and why does that happen? Like, to some women, they, I don't know, they just lose all hope. They have some mental problems. Manmzèl la sot poze yon ti kesyon la. Lè yon moun pèdi yon timoun, kèlkeswa lè nan gwosès la ou pèdi timoun nan, se yon pèt pou anpil moun, jan w di a, sitou lè plis moun nan plis aje, moun nan plis santi li, pa plis santi, moun nan santi l anpil, paske ou konnen gon tan w rive, kòm fi, gon tan n rive nou pa ka pwodui ankò. Men m ap bay yon ti egzanp, m swete ti zanmi m sa ap tande m la, se yon ti pasyan m ki sot pèdi yon timoun, li te nan dezyèm trimès, li te epi This just, I remember. Pitit la tèlman, ya, li tèlman deprime, lè l vin pale avè m nan, l ap kriye, bon, sa fè m mal. So, se pou m di w, malgre sa, malgre l gen twa timoun deja. So, tout gwosès ou pèdi se yon pèt. Pa konsekan, pafwa, se yon timoun gen moun nou oblije voye nan mental health pou yo pale avèk moun, paske pèt la tèlman reyèl pou yo, e gen moun ki pa ka boule, deal avèk bagay sa yo. So, se yon bagay kòm nou menm, kòm healthcare provider, pou partner, pou nou tout pran sa yo plis o serye. Paske menm si moun nan pèdi yon timoun a 2 mwa, 3 mwa, se yo menm ki konn sa y ap pase. Nou menm nou pa konnen. Lè yo pale avè nou, se pou nou tande. E si nou gen pou nou refere al yon kote, Right. It's okay to pou pale avèk moun, pou pale avèk yon moun, and find a safe place pou ka deal with your emotions. Because it's a trauma that nou pa ka fin konprann, right? Se yon bagay that is beyond us. Grief is sometimes very hard to deal with. Lè yon moun suffer miscarriage pou nou ka be a little kwè janti avèk moun nan, ou pa ka di yon moun, ou gen kat deja, ou gen twa deja, ki jan w ap kriye an, you know, everybody suffer, like Miss Crystal said, tout moun suffer differently. Ou te mèt gen 12 timoun, si w pèdi yon 13, li fè w mal. Èske gen choz yo ka fè pou prevent sa pou retounen kan yo vini ansent yon pwochèn fwa? Se kòm mwen di, e se toujou suiv doktè nou, provider nou, paske m ap di tout moun, menm si nou pèdi youn oubyen de timoun, gen toujou gen espwa. Men si ou pèdi yon timoun nan dezyèm trimès la, li ankò plis enpòtan pou kòmanse swen prenatal bonè, paske se pou yo gade pou yo wè si se pou ou ka bezwen yon sèklaj, ou ka bezwen medikaman, petèt, ou ka bezwen medikaman vaginal progesterone, ou ka bezwen medikaman pou kenbe gwosès la. So sa m ta di nou, e anpil moun, m jwenn moun ki di yo pa vin pran swen prenatal paske yo pa gen asirans. M ap di nou tou, depi w ansent, gen yon pwogram PICAP k ap ba w asirans medikal, asirans pou pandan tout mwa gwosès la jiska 6 a 8 semèn apre w fin akouche. So, e kontakte Sante Fanm Se Lavi, nou gen tout enfòmasyon pou. Again, all of this se general advice. Si ou gen kesyon espesifik pou ou menm, paske nou pa konnen tout moun k ap gade, se pou mande enfimyè, pou mande doktè, mande saj-fanm ke that you're taking a care with. Ankò, nou toujou la pou tout fanm nan kominote. Like always, coronavirus, please pran swen. Coronavirus toujou la. Wear your mask, take your precautions. Early voting starts tomorrow, so please support your community by voting. Mèsi tout ekip Haitian Ladies of Downstate, ekip solid. Ekip solid. Ekip solid, toujou la, ankò, kòm toujou, pou sou Sante Fanm Se Lavi. Nou la, n ap, especially around pregnancy, n ap retounen chak kèk semèn pou pale sou yon sijè diferan. Thank you again very much for your commitment pou tout travay ke w ap fè nan kominote a. And be safe, and we'll see each other again soon. And mèsi ankò, nou la pou bay enfòmasyon, pou bay resous. Si ou gen kesyon, chòz ke nou ta pale, si ou bezwen, panse ou bezwen asistans, call us, email us, send us a message, and n ap ede ankò. Mèsi ankò. M ap salye tout moun nan Life of Hope, tout fanmi m k ap gade, and we'll be back again soon pou Sante Fanm Se Lavi. Mèsi. Bon weekend. Be safe, and make sure that you vote. Yes, make sure that you vote.